Bonjou, bonswa ou menm k ap gad videyo sa. Kòm nou konnen deja, zafè kidnapin nan sa anvayi peyi Dayiti. Jodi an nou pote pou ou kèk konsèy kòman pou w kapab evite viktim de gwo zak malonèt sa. Sitwayen, pa bliye ke kidnapin gen moun ou pa ta panse ladan l, tankou nèg ak nègès nan leta, milat nan sektè prive, moun nan fanmi ou, zanmi pwòch ou. Evite fè grajè sou pretèks nou gen kòb oubyen fanmi nou gen kòb. Pa soti san bezwen. Evite pwogram, pa soti ak zanmi vire tounen. Toujou enfòme fanmi nou ak ki moun nou soti. Evite distrè nan telefòn lè nou nan lari. Evite fè kont ak moun. Mache ak spray ki ka boule je yon kidnapè. Si ou nan dyaspora, evite voye gwo lajan bay moun an Ayiti pou yo pa konnen ke zafè ou bon. Evite renmen ak moun ke ou pa konnen sou rezo sosyal. Evite fè transfè ak idantite ou pou moun k ap mande sou rezo sosyo yo. Si n ap kondwi, toujou kontwole retwovizè nou yo, asire nou ke tout retwovizè nou bon. Toujou kenbe machin nou ak yon bon valè gaz ladan l. Asire n ke machin nou an eta, sa vle di toujou fè sèvis ladan l. Evite depoze gwo kantite lajan labank. Sitwayen onèt ki gen zam toujou kite zam nou full e prè pou defann tèt nou. Pa rete nan nwit sou okenn pretèks. Kontwole tout motosiklèt k ap pase bò machin nou. Si nou pral pran kamyonèt, evite mache ak bagay enpòtan tankou tablèt, gwo telefòn chè ak bijou. Pa rakonte pèsòn biznis ou. Si nou remake motosiklèt ak machin ap swiv nou, rantre nan komisarya ki pi pwòch ou a. Lè nou andedan kay nan nwit, evite dòmi ak limyè limen. Toujou prè pou pote vwazen ou yo sekou, paske se nou tout ki an danje. Si nou kenbe yon kidnapè, pa ba l chans pou li kidnape yon lòt moun. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Sitwayen, pa bliye ke pa gen Leta, se nou ki pou veye tèt nou. Nou pa ka kite moun debyen tounen choz malandren. Sitwayen reveye nou, sinon nou tout ap viktim. Pa bliye modòd la, youn veye sou lòt. Pa bliye yon lòt fwa, pa gen Leta, e nou pa ka kontinye ap mouri pi mal ke chyen nan tout raje. Pataje, pataje, pataje tèks sa, paske nou an danje. Abòne a chanèl la, like videyo a e pa bliye pataje mesaj sa bay yon lòt zanmi w pou l kapab pwoteje tèt li paske se nou tout ki an danje.